lanmou pou papa. Donk, lè w twouve w nan yon sitiyasyon kote ke ou vin Etazini, epi nèg yo kreye yon klima densekirite nan peyi a, ou pa ka al wè moun yo menm si w gen posibilite. Bon, si w pa gen posibilite a, ok, that's ok. But if you have the possibility to go, epi nèg yo gen yon klima ke yo kreye ki koz ou pa ka ale, ou konn kisa sa vin fè la? Nèg yo kidnape lanmou sa, paske ou santi w renmen moun nan, ou santi w ta pase yon ti tan bò kote l, ou santi ke kòmsi ou ta enjoy ou, fè ti soti, al nan sinema, al bò lanmè, al bò rivyè, al manje mango, kòmsi al enjoy ou nan sa ki genyen nan zòn bò lakay ou, men malerezman nèg yo prive w de sa. E se sa fè yè m t ap di w sa, m t ap mande nèg yo pou yo kreye yon minimòm de klima de sekirite an Ayiti pou moun ki vle tounen pou tounen. Paske ban m di w yon bagay, aktyèlman la, pa gen okenn kote Ayisyen ye, yo swete yo byenvni. E yo pito kreye yon seri de tansyon ki rann moun yo enkonfòtab. Youn nan kote moun te konn viv pi byen, Ayisyen te konn santi yo pi alèz, se te Etazini. Aktyèlman, m ka di nou, se la m ye. Se Etazini m ye, non, moun pa alèz Etazini. M pa konn si te konn gen yon alèz avan m, men pandan m vin la, m se moun ki vin nan pi vye Etazini an. Paske, m sonje lè m Ayiti, lè m Sendomeng tou. E nèg yo te konn ap ban m frap, yo di, a monchè, ou poko sou anyen la bagay, paske ou poko vin Etazini, ou poko pipi nan avyon. Nèg tankou Dadou, misye fin awoyo. Misye di, brother, ou poko pipi nan avyon, paske ti avyon ap pipi, ti avyon pou al Bahamas, ti avyon pou al Pòtoprens, ti avyon pou al Sendomeng, sa yo poko janm avyon. Ok, sa yo poko avyon, ou poko pipi nan avyon. Ap monte Bahamas Air, ou konprann, sa yo poko avyon. Se lè w kòmanse ap pran JetBlue, American Airlines, se lè sa a w ap pipi nan avyon. Pandansetan, m pral pipi nan pi gwo avyon, pi byen pipi pase yo, pase mwen menm. M pa ba yon nèg manti. M konnen m gen anpil rayisans pou bagay sa a, men fòk m di l. Ou konprann, m se premye animatè ki monte jet prive, ki vwayaje nan jet prive, e m pa fè l yon sèl fwa. E yonn nan bagay ki pa fè m sezi menm, paske m fè l plizyè fwa, m fè l 2 fwa. M pran jet prive ale retou. Donk sa vle di yon nèg ka bat ou, w ap bat pou antre sa a nan tiwa, men bagay sa a se yon gwo rekò li ye, kòmsi lè m di l. E gen moun li pa fè byen, m konn sa. Men mezanmi, bay Seza sa k pou Seza. Fò nou dakò evolisyon yon moun. Se lè sa wi n ap bay moun nan respè l, n ap ba l valè ke l merite. Imajine w, an 2024, m ap pran fwap sou kesyon avyon. Kote ke mwen rete Sendomeng konsa, malgre cho m nan 3 meyè cho sou rezo sosyal la, 3 meyè cho kiltirèl sou rezo sosyal la, m se youn nan yo. Epi, nèg yo ap ban m fwap, nèg yo di, ou pa ka Sendomeng, w ap ouvè kò w konsa, malgre Gracia Delva gentan ap fè m fè ti vwayaje, wi papa. M gentan vwayaje nenpòt 3 fwa m al Bahamas. M gentan ale Provo, m ap viv Sendomeng. Nèg y ap blaze m, menn. Nèg y ap blaze m. Nèg yo di m konsa, wi, yo ban m 10 an, m p ap ka antre Etazini an 2024, wi. Nèg yo di ou poko pipi nan avyon, bagay sa yo. Nèg y ap fè m pase mal. Epi, moun yo sou rezo sosyal la, moun yo ap trip sou mwen, ou konprann, kòmsi nèg yo pran plezi nan sa misye ap di a. Epi, menn, an 2024, pandan misye ap di sa, m gentan ka vin isi, menn. Kounye a, lè misye di bagay sa, m di, a, ban m fè yon vini. M pral montre misye m monte, m pipi nan avyon. Epi, papa, m pipi nan avyon, m monte JetBlue pou m vin isit. M al nan twalèt JetBlue a, papa. Y ap frape pòt la, m pa janm ouvri non. M fè tout sa m bezwen nèt. O! E pa sa nèg yo te di, nèg yo di m pa pipi nan avyon. Tapote live la, nou fenk kòmanse, plezi m ap ba ou la. Ou konnen, nou pa bezwen joure pou m ba w plezi. M ap ba w plezi, la e sou tèt mwen m ap pran plezi la. Moun YouTube yo, kòman nou ye? Nou anfòm, TikTok tapote, YouTube, voye l monte. Wi, voye live la monte. E sou tèt mwen m ap pran plezi la. Ya, m salye Madan Bwa ki anba live la. Depi forè Afrik. Madan Bwa, fò w ban m eksplikasyon sou bagay sa ou t ap di m nan. Epi kounye a la, mesye, m monte JetBlue a vre. M tyen aske se non JetBlue pou yo fè tikè pou mwen, pou m soti Bahamas, paske lè m ap vin isit, m sot Sendomeng, m desann Okap, m pran avyon Okap, m monte Nassau. Nan demen ankò, m pran avyon m al Freeport. Aprè demen, m sot Freeport, m vin Nassau. Epi m dòmi Nassau. Nan demen maten, epi m pran yon JetBlue. M panse se Ayiti JetBlue ap tounen avè m. Epi lè gade, JetBlue pèdi, li lage m Fort Lauderdale. Men kounya la, fò m di nou, pandan m nan JetBlue, m sonje gon nèg ki ta ban m frap ki di m pa pipi nan avyon. M di, e! Fò m pa fè erè sa a non. Epi kounya la, m al nan twalèt la. Lè m rive, m fè nenpòt inèdtan nan twalèt. Y ap frape m, m pa janm soti. Paske fò m krache, fò m pipi, fò m twalèt, fò m fè tout sa m bezwen nèt. Paske nèg yo te di konsa, wi, m pa ko moute JetBlue, m pa moute American Airlines. M poko moute avyon. Èske w tande? Ey, ti jèn k ap tande la, m ap di bagay la, li vin tounen tankou s on blag. Men fòk nou aprann de sa m ap di nou la. Paske li ka ede nou pou nou fokis sou tèt nou. Nèg yo te di k pa ka monte avyon oubyen ki pa fè bezwen nan avyon an. Lè m nan avyon an vre, nèg yo ban m chalè. M di w m antre anndan twalèt avyon moun yo m pa janm soti. Men fò m di w, depi lè m pral Nassau a, nou t ale nan Bahamas, m fè yon videyo kote m sot nan twalèt la. Malgre sa, entèl, nèg tèt blanch lan, Papa Dabens, Papa Dabens ban m frap pi rèd. Alezi Meda cheri, Papa Dabens cheri, misye ban m frap pi rèd. Paske lè m ap pral Bahamas la, m lage yon videyo. Pou misye l pa konn si gon avyon k pral pèdi avè m k ap lage m USA tou. Paske m fè nèg sa yo fè fent wi. M lage yon videyo pandan m ap sot Okap m pral Bahamas. Misye pa konn si m ap vin Etazini non. Misye di, ah, ah Bobin, ou poko vwayaje nan avyon, ou poko fè anyen. Epi, gon nèg ki di, se ou menm ki fè m ale nan kominikasyon. On nèg oubyen on fanm? Ban mwen, kòman w rele? Kòmante ankò pou m ka wè, epi m ap salye w, ou byen fè, e ou pran nou kòm modèl, paske sa se metye nou, ke nou fè non nou ladan l, nou reyisi avè l. Donk, si nou enspire w pou al aprann li, m panse se yon gwo kou l ye. E Betchina Valè. Valè. Ok, felisitasyon. E pran l trè o serye epi pou m ta renmen lè m pran retrèt se ou menm ki pran plas mwen nan medya. E sa m ta swete. M pa konn si w renmen, ou di w renmen kominikasyon men èske w renmen medya kòmsi pou w vin devni yon animatè nan dimansyon mwen? Fò w di m sa. Mwen fè Alezi Jean Medard Chery alyas Papa Dabens fon on flay paske lè m nan Bahamas m lage on ti bout videyo kote m sot nan twalèt la misye still di m poko pipi nan avyon. Poutan gon ti kè k gentan fèt pou m al monte JetBlue mwen m panse JetBlue ap tounen Ayiti avè m. Epi JetBlue pèdi avè m, epi lè m gade, m wè mwen, yo mete, m tande gon moun ki di konsa, Welcome to Fort Lauderdale Airport. M di, ah! Gade yon piti gen chans pou l fè lòbèy. M di, oh! M pa t gen randevou pou m vin USA. M pa konnen m t ap vin USA. Pyès moun pa konn si m t ap vin USA. Lè gade m tande JetBlue a di konsa, Welcome to Fort Airport, International Airport, yon bagay konsa l te di. M di, oh! Konsa menm? Epi kounye a la, se lè sa a, nou chèche n al nan otèl. Menm manman m pa konn si m la, sè m pa konnen, frè m pa konnen, pyès moun pa konn si m la. Yo ka konnen se, moun yo ka konnen kòmsi se ranse m ap ranse wi. Se yon istwa nòmal m ap ba w la. Se lè m rive nan otèl la, m fè otèl, m al nan yon Marriott m kwè, yon Marriott ki sou wout la, la sou highway, bon, w ap pase sou highway a la, I-95, w ap wè Marriott la, ki pa twò lwen airport la. Epi se nan otèl sa a m ale, m kwè m fè 3 jou. Se lè sa a m ap rele manman m, m ap di manman m konsa, men m yon avyon lage m on kote, lè m tande yo di se Fort Lauderdale. M di, gad yon piti gen chans pou l fè lòbèy. Epi, kounye a la, m vin isit. Pandan m vin isit ankò, nèg yo te di konsa m pa pipi nan avyon, kot nèg yo pral pran yon kalòt marasa. Boum! E avoka Joël Antoine, sponsò ofisyèl mwen ki nan New York City, pi gwo avoka ki gen nan New York.